Wi, efektivman, aprè egzamen nevyèm ane yo ki sot pase nan semèn nan la, donk nou konnen semèn sa se te tou kandida pou bak la. Donk ki gen ladan ni NS 4, sètadi nouvo segondè, e genyen tou filo tradisyonèl, epi genyen bak pèmanan. Donk egzamen yo, yo demare jodi an la, e nou ta di ke se nan yon atmosfè de pè, donk se dans le calme et la sérénité ke egzamen sa yo jiska prezan ap dewoule anndan depatman dè Nip. Konbyen kandida k ap patisipe nan egzamen sa yo pou tout depatman? Bon, e pou tout depatman, lè nou pran nouvo segondè, nou pran filo tradisyonèl, e nou mete avèk kandida rekale, donk nou genyen 3672 kandida, alò ki te dwe pran pa nan egzamen sa yo. Se chif sa a, men nou genyen, nou konnen toujou genyen ka dabsans, nou genyen 162 kandida ki pa prezante, ki absan, e total prezan se 3510 kandida ki patisipe nan, k ap patisipe nan egzamen sa a. Ki repati nan konbyen sant? E ki repati nan 6 syèj, ki se Miragwàn, Fondènèg, Lazil, Petite Rivière, Ansavo, Baradè. Epi genyen 19 sant degzamen. Direktè, nou konnen maten an la gen anpil elèv ke kandida nou rankontre ki ap plenyen pou kesyon fich ke yo pa jwenn. Daprè ou menm, kote pwoblèm sa ka sòti? Bon, au niveau du département des Nippes, nou pa genyen twòp ka konsa. Nou genyen sèlman 2 ka, men sa yo se neglijans sèten direktè ki fè sa rive. Men nou menm, nou toujou fè de sa nou konnen, sa nou kapab, pou nou kapab ale auprès du ministère et des autorités du ministère, e pou nou kapab mande konsiderasyon pou yo. E se nan sans sa, 2 elèv sa yo, e 2 kandida sa yo, y arive konpoze kanmenm. Ou pa gen mesaj, direktè, pou kandida yo? Bon, e nou te siyone divè sant pandan egzamen an la. Donk nou wè ke elèv yo, yo genyen yon trè bòn atitid, yon trè bon konpòteman. E n ap mande yo kenbe la, e gade pou tout semèn nan. E nou kwè ke ministè la, li fè sa k depan de li, donk pou l kapab ede yo genyen ane a, sove ane a. E m kwè ke yo kapab konprann sa. Donk, ministè la, nou konnen te gen yon kesyon peyi lòk, aprè yo vin tonbe nan kovid, yo pèdi prè de 7 mwa. E donk, men ministè la, li fè de son mieux e pou l te kapab pèmèt ke elèv yo jwenn des cours de rattrapage e pou te kapab mete yo a nivo. E egzamen an tou, li a la pòte yo, donk yo pa ale twò lwen nan pwogram nan, konteni an li reponn, e donk kwè ke elèv yo, yo gen tout chans yo pou yo kapab reyisi, e n ap di yo, e konpòteman sa a nou te wè, e lè nou te siyone sant yo, n ap mande yo e pou yo gade menm konpòteman sa a. Direktè, nou konnen sitou chak ane konn genyen yon seri de endividi yo menm ki konn lage kò yo nan bagay yo rele rezo. Ane a, kòman direksyon depatmantal edikasyon Nip jere kesyon sa a? Bon, il y a 2 ans de cela, kote ke lè nou te vin dekouvri kesyon rezo sa a, ki fè anpil, ki mete timoun yo dèfwa an dewout, e kote ke timoun yo, yo prepare byen, yo te kapab reyisi de pwòp fòs yo, men yo al konte sou kesyon rezo, kesyon de poul, donk ou toujou jwenn de gwoup ki mase epi ap chèche, sa vin fè ke yo menm yo pèdi sa yo te gen nan tèt yo, paske yo vin pa konte sou sa yo te gen nan tèt yo ankò, sa konn fè yo echwe. Men gras a Dye, depi 2 zan la a, donk kesyon rezo a, nou pa tande kote sa pale. Donk rezo yo, yo demantle e w ap wè ke rezilta yo bokou pli satisfezan.